Farrakhan ye. Paske se li menm ki resisite m. It was Vodou. Se te vodou. And Boukman, a Muslim. E avèk Boukman ki se te yon mizilman. That started the revolution. Ki te kòmanse revolisyon an. That gave us Toussaint. Ki te ban nou Toussaint. That gave us Dessalines. Ki te ban nou Dessalines. That gave us Christophe. Ki te ban nou Christophe. That gave us liberty. Ki te ban nou libète. Where is Toussaint now? Kote Toussaint kounye a? Where is Dessalines now? Kote Dessalines kounye a? Where is Christophe now? Kote Christophe kounye a? Where is Boukman now? Kote Boukman kounye a? I'm looking at Toussaint. M ap gade Toussaint kounye a. I'm looking at Christophe. M ap gade Christophe kounye a. I'm looking at Makandal. M ap gade Makandal kounye a. I'm looking at Dessalines. M ap gade Dessalines kounye a. And you, Se nou menm. Rise up. Leve, leve, Ayiti, leve! Take back your land. Pran tè ou la. Take back your heritage. Pran eritaj ou la. And protect your woman. E pwoteje fanm ou yo. Lapè avèk nou, onè e respè a nou tout. Non m se Joseph Makandal. Mwen se reprezantan de l'Honorable Ministre Louis Farrakhan et la Nation de l'Islam pou Ayiti. Mwen di nou byenvini ankò yon fwa a yon lòt emisyon Konbit Ranpli Tèt Ba Timoun. Jodi a, nou pral trete yon sijè trè trè enpòtan. Nou pral pale de yon sijè ki baze sou yon konvèsasyon ke m te genyen avèk l'Honorable Minister Louis Farrakhan avan ke mwen te genyen pou m t al Ayiti an desanm 2016. Minister Farrakhan chita avèk mwen, li di m dirèkteman ke frè Makandal, pèp ayisyen an pa bezwen yon lòt relijyon. Sa pèp ayisyen bezwen, se libète, egalite avèk jistis atravè lanmou e linyon. Lè Ministè Farrakhan pataje gwo pawòl sa avèk mwen, sa te pouse m al panse, al reflechi sou sa l di an. Paske vrèman vre, Ayiti, se pa relijyon k pa manke an Ayiti. Relijyon toupatou. Men Lonorab Minis Louis Farrakhan fè n konnen ke sa ke Ayiti bezwen, se libète, egalite avèk jistis atravè lanmou e linyon. Relijyon sa yo ke nou gen an Ayiti yo, yo pa vrèman adrese eleman kle sa yo. Libète, egalite avèk jistis. Yo fè moun yo rantre nan de seri de aktivite rityalistik. Yo leve, yo priye, yo al fè jèn, yo retounen, yo al fè jèn, yo priye, yo preche. Men, de zaksyon konkrè ki kapab bay moun yo libète yo bezwen. Libète vle di pou yo vin gen endepandans, pou yo vin gen souvrènte yo, dekwa pou yo pa vin depandan de yon lòt peyi oubyen de yon lòt pèp. Yo pa ba yo libète sa a. Egalite sa a ke pèp la bezwen, paske pou l vin egal, il fo ke li devlope fakilte entelektyèl li, fakilte mantal li, pou l kapab egal ego avèk lòt peyi sivilize yo. Yo pa jwenn li. Jistis, ki se yon eleman ki trè, trè, trè enpòtan e ki trè manke e ki trè rar an Ayiti, pèp ayisyen an pa jwenn jistis yo. Lè yon moun tonbe anba bal oubyen atak ekstrajidisyè, ebyen, li trè rar pou moun sa a jwenn jistis yo. Alò, lonorab minis Louis Farrakhan fè n konnen ke Ayiti pa bezwen yon lòt relijyon, frè Makandal. Ayiti bezwen libète, egalite e jistis. E pou l jwenn li, fòk li ale atravè lanmou e linyon. Lonorab Minis Louis Farrakhan fè n konnen ke 3 eleman sa yo, 3 prensip kle sa yo ke l ban nou yo, ki se libète, egalite avèk jistis, se yo menm ki fè baz sa yo, mo ke nou rele lanmou an. Lonorab Minis Louis Farrakhan fè nou konnen ke mo lanmou an, se yon mo ki mande aksyon. Se pa yon mo ki pasiv. Paske si mwen renmen w, fòk mwen ba w libète w. M pa ka mete w nan lesklavaj. M pa kapab mete restriksyon sou devlopman w pou kapab eksprime kado e talan ke Èt Siprèm nan te mete nan ou menm nan, dekwa pou kapab vin siprèm tou. Si m renmen w, m pa kapab prive w de egalite. M pa kapab prive w de pwosesis ki kapab vin fè w egal ego avèk tout lòt nasyon. E pou m vin fè w egal ego avèk tout lòt nasyon, se atravè edikasyon. Alò, si m renmen w, m ap fè tout sa m kapab, tout sa m konnen pou m ba w, pou m kreye kondisyon kote ke w kapab jwenn edikasyon. E se nan edikasyon kounye a la, ou pral sòti de inyorans a eminans, de inyorans a konesans. E se konesans sa kounye a la ki pral vin tounen yon esans nan vi w ki pou pèmèt ou reponn a pwòp priyè w olye ke w ap priye a on Bondye nan lespas pou rezoud pwoblèm ou, e tandiske Bondye te deja ba ou tout fakilte nesesè yo an ou menm pou w te kapab vin on refleksyon de sipremasi l lan. Pou w te kapab reponn a pwòp priyè w. Gen de seri de priyè ke n ap fè jounen jodi an, se paske nou prive de lanmou, nou prive de on sistèm ki baze sou lanmou ki pou kapab ba ou aksè a edikasyon ki kapab pèmèt ou vin gen de seri de konesans nesesè e a pati de konesans sa a, kounye a la ou kapab reponn a pwòp priyè ou. E si gen lanmou, ou kapab jwenn jistis. Paske jistis la, li nesesè pou l kapab jistifye rezon dèt ou. Paske lè ke w gen konesans de moun ke w sipoze vin ye a, wòl ou, bi ou nan yon sosyete, ou vin gen yon jistifikasyon pou w egziste. Alò se sa ke mo lanmou an vle di, daprè l'honorable ministre Louis Farrakhan, e se sa ke nou manke an Ayiti ki vin fè ke nou pa gen ni libète, nou pa gen ni egalite, nou pa gen ni jistis. Paske nou genyen de seri de dirijan ke y ap dirije ke yo pa genyen yon lanmou pwòp nan kè yo pou yo kapab bay pèp la bon jan sèvis, bon jan tretman ke yo merite an. Paske pèp sa a, se pèp ki desandan de gran e grand. Yo se desandan de zèt ke mwen kapab di w, konpareman avèk èt ke nou gen nou jounen jodi an, èt sa yo ke nou menm Ayisyen desandan de yo an, se te des êtres suprêmes. Yo te gen yon vizyon siprèm. Yo te gen yon ide siprèm. E yo te gen yon volonte siprèm. Se sa k fè nou te genyen evenman sa a ke jounen jodi an jiskaprezan toujou e toujou n ap fè referans a evenman ke zansèt sa yo, èt siprèm sa yo, te vin arive akonpli, kote ke yo te defèt 3 pwisans nan mond lan pandan 12 an. Yo te kontrekare Lafrans, Espanyòl e Lèzanglè. Sa yo rele Grann Bretay lan. De 1791 a 1802. Men avan sa, yo te gen yon baz pou te arive vini a 1791. Te gen yon èt siprèm ke yo te rele Franswa, Mèt Franswa Makandal, MFM, Mèt Franswa Makandal, an 1751, misye soulve pou l te kapab kreye kondisyon, etabli yon ame endijèn. Poukisa? Paske li te gen yon lanmou pwòp nan li menm. Kote ke li te tyen aske pou l te bay pèp sa libète, pou l te bay pèp sa egalite, pou l te bay pèp sa jistis li, akoz de lanmou sa k te nan li menm nan. Wi, Mèt François Makandal, se premye nan èt siprèm ke nou te genyen an Ayiti yo, ke jiska prezan n ap pale de yo, se yo menm ki te etabli sa yo rele on blueprint, on parchemen, on tras, on sòt de map, on kat jewografik istorik dekwa pou n te kapab kontinye avèk travay ke yo te kòmanse fè a. De 1751 a 1791, sa fè w 40 an. E 1791, nou vin tande pale de Boukman. Boukman Dutty, yon lòt èt siprèm, ki te gen yon amou siprèm, ki pa t pè bay vi l pou yon pèp siprèm. E seremoni sa kote yo te fè nan bwa kay Imam Boukman nan. Wi, bwa kay Imam Boukman nan, paske Boukman se te on imam ke l te ye, on prèt mizilman, e alafwa sa yo rele animist, paske yo menm nan epòk sa a, yo pa t wè relijyon jan nou wè relijyon jounen jodi a. Yo pa t ap itilize relijyon kòm yon dra pou yo kache dèyè pwoblèm yo, ap priye nan pye on Bondye abstrè. Non. Yo pa t ap menm panse ak bagay kesyon de relijyon nan sans ke n ap panse de relijyon jounen jodi a. Yo te twò okipe nan angaje yo nan dè zaksyon ki te nesesè pou yo te kapab etabli libète, egalite avèk jistis pou tèt yo epi pou jenerasyon ki ta pral vini apre yo a. Des êtres suprêmes. Avèk yon amour suprême pou yon pèp siprèm. E nan seremoni Bwa Kayiman sa a, nou te genyen de plizyè ewo e ewoyin, Cécile Fatima, ki te kanpe dyanm avèk Imam Boukman Dutty. Nou te gen Desalin ki sòti de esklavaj pou l vin tounen on anperè. Sa li menm, an li menm se on gran istwa ke l ye. Li sòti de lesklavaj a on anperè akoz de on amou siprèm ke l te gen nan li menm. E anpil moun pa konnen aspè istwa sa a. Desalin, Jean Jacques Dessalines, ki te vin Jacques Premier, Empereur Jacques Premier, se te yon fanm ki te anseye l. Fanm sa a, li te rele Tant Toya. Se yon fanm ki te montre l kòman pou l batay, kòman pou l vin moun, ki te ranpli tèt li e pou l e ke ki te bati Desalin pou l vin moun ke l te vin ye a. Depi a 6 an, l ap aprann li kòman pou l goumen. E l di ke si ke w ap pral aprann kòman pou touye, fòk ou aprann kòman pou geri tou. Se sa k fè tout sòlda ayisyen yo, endijèn yo, nan epòk sa a, non sèlman yo te konn kòman pou yo te konn koupe tèt, boule kay, men yo te konn kòman pou yo te konn geri moun, bati moun. Se sa k fè, Desalin, nan konstitisyon 1805 lan. Atik 9 nan konstitisyon sa a, Lanperè Jean Jacques Dieu Saline oubyen Dessalines, li dekri kisa yon Ayisyen ye. Li fè n konnen ke yon Ayisyen se yon bon papa, se yon bon pitit, se yon bon frè, se yon bon mari, e espesyalman on bon sòlda. Hum? Se sa Ayisyen an ye. Alò, se sa k fè m konn di ke pa vrèman gen anpil Ayisyen nan monn sa a. Daprè definisyon de l'empereur Jean-Jacques Dessalines nan konstitisyon 1805 li an nan atik 9. Konbyen atik 9 ayisyen ki egziste? Konbyen atik 9 ayisyen ki egziste? Pa gen anpil. Pou Desalin, li pa t ase pou te fèt sou tè a. Pou Desalin, pou te Ayisyen, li pa t ase pou jis akouche yon timoun sou teritwa la. Pou Desalin, li te atann ke se nan moralite w lè w vin grandi nan nasyonalite sa a pou vin on bon papa, on bon pitit, on bon frè, on bon mari e espesyalman on bon sòlda. Men konstitisyon nou an. Men vrè konstitisyon nou an. Men gen moun k ap di konsa ke, men li di mari, pitit, frè, papa, sòlda, e fanm yo menm. L'Honorable Ministre Louis Farrakhan fè n konnen ke Kote ke genyen on gason ki desan, se di ke son fanm ki te la, ki te responsab elvaj gason sa a. Ou pa ka kapab on bon gason si ke ou pa t gen on bon manman. Alò, nan menm definisyon sa a, ou jwenn manman an tou. Paske se manman an, l'Honorable Ministre Louis Farrakhan fè n konnen, ki se premye ansèyè a, ki se premye pwofesè a. Se li menm k ap leve timoun yo. Depi nan vant, l ap leve timoun yo avèk bon panse, bon imaj, bon kontanplasyon, bon vizyon. Pou l vin gen yon timoun ki kapab vin marye avèk prensip de libète, egalite, jistis. Pou l kapab vin marye avèk lanmou pou tèt li e pou pèp li. Fanm sa a pa fouti pa kapab pwodui bon timoun, bon gason, bon fanm ki demen ki kapab vin bon papa, bon manman, bon pitit gason, bon pitit fi, bon frè, bon sè, bon mari, bon madanm, e espesyalman bon sòlda. Paske li pa ase pou jis gon, pou jis on sòlda. Epi lè l ap pale de sòlda, li p ap jis pale de sòlda on moun k ap pote on zam. Paske an Ayiti, nan epòk sa, lè Desalin te vini ak konstitisyon sa, se chak Ayisyen ki te yon sòlda. Chak Ayisyen ki se te yon militan, k ap milite pou prezève endepandans peyi sa, k ap milite pou kapab pwomote lanmou siprèm sa. Ki bay libète, ki bay egalite. Lanmou siprèm sa ki bay jistis. E se lanmou sa ke nou bezwen retounen nan li menm. Dekwa pou nou kapab rebati l'être haïtien envisionné par l'empereur Jean-Jacques Dessalines et les êtres suprêmes qui étions avec lui. Se ansèyman sa ke l'honorable ministre Louis Farrakhan tient à ce que pou nou vin pote ba nou, Ayisyen. Pou nou retounen nan nou menm. Pou nou rekonekte avèk fòs divin ki te fè zansèt nou yo siprèm nan ekspresyon yo, nan sa yo te reprezante, nan aksyon ke yo te poze ke jiskaprezan nou tout ap selebre sa yo te fè. Men si nou rekonekte avèk espri divin sa, avèk fòs divin sa, ki te pèmèt ke zansèt nou yo te fè gwo zaksyon sa yo, mwen rete kwè ke nou gen pou n fè lòt dat tou. Nou gen pou n gen 1804 pa nou tou. Nou gen pou n vin genyen 18 novanm pa nou tou. Paske genyen batay ki sipoze batay. Gen de seri de obstak ki devan nou ke nou sipoze simonte antan kon pèp. E pa gen kenn zòt ni lòt ki pral fè ankenn bagay pou nou. Retire sa nan tèt nou. Fòk nou aprann kiltive lanmou sa anndan nou menm. Pou nou kapab bay tèt nou avèk pèp la libète, egalite e jistis. Mèsi anpil, se mesaj sa ke mwen te gen de la part de l'honorable Minister Louis Farrakhan pou chak Ayisyen e nou espere ke de tan a ot nou pral jwenn yon fason pou n aprann padone youn avèk lòt, aprann rekonsilye, aprann admèt lè ke nou fè yon bagay ki pa sa, pou nou di wi, eskize m, m pa t sipoze fè sa m te fè a, padone m, m p ap fè sa ankò. Paske lanmou sa ke nou bezwen kiltive nan nou menm nan, se yon zam ke li ye. Dekwa lè yo manyen youn, se nou tout ke yo manyen. E se lanmou sa k pral pèmèt nou vin inifye nou. Li pral pèmèt nou inifye nou antanke yon pèp. Mèsi anpil. Lapè avèk nou. Assalaam alaikum. Ayibobo pou nou.